M sonje lè n ap pase de se, lè n ap pa, lè n ap pase sezon sa. Gon zanmi m te genyen. Lè manmzèl tande m nan radyo, konn tande m ap tande, tande m ap preche, eksetera, nan radyo. Premye fwa m vin lakay li, se te kankou le prezidan dèzetazini ki te antre lakay li. Tèlman l resevwa m avèk onè. Epi m te gen yon moun ki te pre m lè nou rive nan sezon sa a. Epi yon zanmi ki te pre m, epi zanmi m nan di l, Gregory se nan dèyè yon shop nan West Dixie Highway l ap dòmi. San twalèt, san salamanje, san bathroom, se dèyè yon shop l ap dòmi. Manmzèl pa vle kwè. Gregory Toussaint konn tande pale de li a kankou pou l ta marye pou li avèk madanm li ap dòmi nan yon ti chanm dèyè yon shop. Pou manmzèl kapab verifye, li konnen ke li te konn nimewo shop la. Donk li konnen dimanch maten sètènman a 7 è di maten tout moun nan kay yo. Ou pa ka, ou pa ka nan shop la nan lè sa, tout bagay fèmen. Epi l rele m a 7 è di maten. Epi m reponn telefòn nan. Epi m reponn telefòn nan. Li di, O, Gregory, se la w ap dòmi? M di, Yeah. Depi lè sa l pa janm pale avè m ankò. M rele nimewo telefòn manmzèl. M pa ka jwenn li. E telefòn yo ale sou voicemail. Mezanmi, men se sa k lè w wè yon moun rive yon kote avèk Bondye, pa pale, pa fè kòmantè, paske w pa konn ki kote moun nan pase pou l rive kote l rive a. Manmzèl pa janm pale avè m ankò. Epi m vin aprann yon leson nan lavi. M vin aprann pi bon zanmi mwen genyen se Jezi. Li avèk mwen kote m pase. E se li menm rakonte tout afè m. Ayayay, li ban m toujou konsèy. Epi nou rete la dèyè shop la, n ap fè wout avèk Bondye, n ap fè wout avèk Bondye, n ap fè wout avèk Bondye. Epi Bondye kòmanse beni, Bondye kòmanse fè gras, eksetera. Epi m sonje kèlke ane de sela, lè m rantre ann Ayiti, m ap preche yon stad Sylvio Cator, epi tout kalite de moun ap vini, epi stad ranpli moun. Epi yo di m konsa, gon moun k ap chache w ann ijans, li di fò l wè avè w, je dois voir le pasteur.